E pèp la, sa k ap fèt, sa k ap fèt zanmi m, fanmi m, sa k ap fèt, la famille Loto Haïti Pòdepè 345, kòman nou ye zanmi m, kòman nou ye fanmi m? Ebyen zanmi m, ankò yn fwa, Loto Haïti Pòdepè 345 kontan antre lakay chak grenn fanatik maten an la ki se 16 oktòb 2024 zanmi m, pou n vin pote vèsyon videyo k ap fè aktyalite jounen an pou ou zanmi m. Zanmi m, kijan w pral sipòte m oubyen w pral ban m yon rekonpans? Se pa kòb m mande w. Pandansetan, ou ka rele m wi si w bezwen enfòmasyon de VIP a. Nimewo a se plis 1 29 651 16 77. Se la w ap jwenn Loto Haïti Pòdepè 345. Men sa m bezwen nan men w maten an la zanmi m, li trè senp. Ki se maten mèkredi. Wi, se mèkredi 16 oktòb 2024. Nan sware nèg yo te jwe 502, 99, 85. Sa se Georgia. Florida jwe 911, 82, 87. Sa se Florida, nou fè sèlman twazyèm lo a. Lo sa yo pa pou mwen, nou konnen yo pa pou mwen. E New York ta va jwe 971, 55, 37. Nou pase akote. Men maten an la, kisa m ka ofri fanatik mwen yo maten an la? Nou konnen l deja zanmi m. E chanèl Loto Haïti Pòdepè 345 se anyen pa ta prese ki wont. Yè, gras a Dye, ak sa m pa wè nan maten nou fè 2 premye lo, men espesyalman pami 4 lo n fè yè maten yo, nou fè 2 premye, 2 twazyèm, e gen 3 nan yo ki tonbe nan VIP. Yon premye avèk 2 twazyèm ki tonbe nan VIP. Sa vle di pèp mwen an, fanatik yo, ni YouTube, ni TikTok fè yon bagay. Paske m te lage 6 karaktè sou YouTube, zanmi m, nou jwenn yon bagay. Men maten an la, kisa m ka ofri nou maten an la? Sa k te fèt yè gitan pase. Jan m toujou di l la zanmi m, nou ka sipòte m, yon moun ki dekouvri m pou la premye fwa, ban m yon jou sèlman pou konprann sa m ap fè a. Èske m ka travay oubyen m pa ka travay? Oubyen fè yon ti revizyon sou videyo m fè avan yo. Èske m ka travay? Zanmi m, chak fanatik ki gade videyo sa a, silvouplè fè m kado 4 minit sèlman ap gade videyo a, 4 minit sèlman. Ou wè si w fè m kado 4 minit sèlman, ou pa bezwen fè m kado anyen ankò. Si m gen 100 moun, m jwenn 4 minit. M ap fè 400 minit. Y ap fè m byen zanmi m. Y ap fè m byen paske m bezwen 1200 è la zanmi m pou m rive a 4000 è. Kot sa nou pa ka fè a? Pandan m gen 4200 moun k ap swiv mwen zanmi m. Ou kapab, ou ka fè l. E m kwè n ap fè l pou mwen zanmi m. N ap fè l pou mwen. Paske m ap goumen pou nou. Oke. E nan pati bòlèt maten an la, kisa nou pral fè maten an la? Nou pa gentan fè anpil tchèk. Men boul nou pote yo se si e sèten se son de boul ki konfime, ki ka parèt, ki gen posibilite pou ta parèt. Men nèg yo toujou bay bòlèt la, yo bay sa yo vle. Enben zanmi m, premye maryaj m pral ofri fanatik yo la maten an la, se yon maryaj ki trè fasil. Ki maryaj li ye? M ap ba w 86 pa 26, sa se premye vèsyon maryaj m gen pou maten an la zanmi m. Men pa bliye ap gen boul retounèl. Ap gen boul retounèl maten an la. N ap ba w 2 boul retounèl. Ok, nou ba w 86 pa 26. Sa se premye maryaj ki sou platfòm YouTube Loto Haïti Pòdepè 345. Zanmi m si w renmen sa k ap fè la, se yon like, ti pous la. Ou menm ki pa konn kijan pou w abòne, depi w wè ekriti wouj la, w ap peze l, w ap retire l sou premye vèsyon an, l ap, w ap mete l sou, w ap retire l sou dezyèm vèsyon an, w ap mete l sou premye a. Lè sa zanmi m, nenpòt sa m lage, w ap resevwa l an notifikasyon. La n ap pati pou dezyèm maryaj. Dezyèm maryaj m pral fè la, se yon maryaj ki trè senp, ki toujou parèt e ki ka toujou, ki ka parèt ankò. Ki pa lòt ke 08 20. Sa se dezyèm maryaj m gen pou maten an la zanmi m. De sèl maryaj. E nan zafè loto 3, m pral chèche loto 3. Men avan sa, ban m bay boul pè avan. Boul pè yo se 2 0 66. Se boul pè sa yo m gen pou maten an la. 2 0 66 zanmi m. Pase maten an la nan bòlèt la ap gen sipriz zanmi m. Ap gen zip sipriz. Bòlèt la bay sipriz maten an. Ap gen retounèl, ap gen boul de kabès. Swiv pou wè zanmi m. Ok. La zanmi m, m ba w 86 pa 26 ki se premye maryaj. Dezyèm maryaj m ba w 08 pa 20. Dezyèm maryaj. Boul pè m ba w 66 epi m ba w 2 0. E si w ta gen yon boul pè ki te sou lin nan ankò, si w ta gen yon boul pè ki sou lin nan ankò, pase m ap ba w 2 boul retounèl. Si gen yon boul pè ki sou lin nan, li pa lòt ke 22. Wan depi w pa ka jwe 66 2 0 ou ka jwe 22. Pase boul sa yo sou menm lin nan zanmi m. Pase yo ban nou 55 yo ban nou 88. Pa gen rezon pou 22 ta ret dèyè. Men la m pral gon tchèk pami 3 boul sa yo pou m lage nan yo nan VIP. Enben la zanmi m nou pral kontinye pou n wè e nan zafè boul cho kisa m gen pou maten an la. Boul cho m gen pou maten an la ki mete m sou dout. Men gen boul cho, gen boul retounèl pou maten an la. Premye karaktè m ap ba w menm jan an m ap ba w 86 kòm premye karaktè pou maten an la zanmi m. E dezyèm karaktè m ap ba w, m ap ba w 26 zanmi m. Ki se dezyèm karaktè pou New York, Florida, teke Georgia. Moun Sendomeng yo ou konn tiraj prefere a, le maten se Real Primè la. Pou fè yon premye ti kòb, pou konnen si w ap ka kontinye jwe zanmi m. An nou pati pou nou wè. Èske w ap tann videyo sa? Ou t ap tann videyo a wi? Enben ban m yon ti tan zanmi m. M ba w 86, m ba w 26 kòm 2 grenn boul. Ebyen la nou pral chèche wi, nou pral dèyè 08 80 ki son boul n ap tann, n ap chèche ki pa vle vini. E n ap tou met 20 ansanm avè l zanmi m. Sa se 4 karaktè m ba w an premye. La zanmi m, m vin ba w 4 karaktè. M ba w 86, m ba w 26. E answit m ba w 08, m ba w 20. La gen 3 grenn boul ki rete. M pral kalkile pou m wè. Nan 3 grenn boul ki rete yo. 3 grenn boul ki rete yo gen 2 grenn boul, gen youn ki retounen l 100%. Li retounen l 100% zanmi m. Pase boul sa deyò, boul sa ka fè gwo malè maten an la. Boul sa ka fè gwo malè maten an la zanmi m. Pase ou pa janm konnen. Wi m se Loto Ayiti bòlèt 345, m ap kalkile bòlèt la, fò m fè tchèk bòlèt la pou m jwenn, pou m satisfè fanatik yo. Paske se sa m ap bay fanatik yo a ki pral koz m rive kote m ap rive a. Enben la, m gen dat di jou ki se 16 61. 16 61 se dat di jou 16 61. Se 16 61 m di w wi zanmi m. 16 61 se dat di jou. Pa bliye yo ban nou 11 yè swa. Yo ban nou 911, ki se la fami de 16, la fami de 66. 66 fè twazyèm lo yè maten. E yon moun ki pa t genyen nan 11, m pèdi pou ti jwè, m te ka genyen nan 11. Men m pa t panse li t ap parèt voup vap konsa. Enben zanmi m la, m ba ou 86, m ba w 26, m ba w 08, m ba w 20, epi m ba w 16 ki se dat di jou zanmi m. Kounye a la m gen 2 grenn boul retounèl ki nan pla men m la, fò m pote yo pou fanatik yo. Yè m te bay 6 ou te kontan. Si m bay 16 7 maten, ou pa ka pale non. Ok, ou di m ou p ap pale. Enben zanmi m, 3, senkyèm boul avèk, sizyèm boul avèk setyèm boul la zanmi m, pa lòt ke 37 45. 37 45 se 2 boul retounèl. Men kisa w ka fè avè yo? Ou ka fè loto 4 avè yo wi. Pase boul sa yo sou mache a. Yo sou mache e y ap fè maryaj. E maten an la m ta sipoze gen maryaj. Maten an la, m ta sipoze gen maryaj. Men ou pa janm konnen. Enben boul retounèl yo se 45 37. W ap fè yon loto 4 45 37. Ou pa dakò non? W ap fè yon loto 4 66 37. Loto 4. M ba w 2 loto 4. E 46 30 45 37. E m ba w 66 45. Se 2 loto 3 sa yo m ba ou, loto 4 sa yo m ba ou zanmi m. Zanmi se t on fyète m t avè w maten an la. Pa bliye m se Loto Ayiti bòdè 345, m se vwa pèp la. E m ap goumen pou m ede w. Ou mèt kwè m, ou pèdi maten, ou pa ka pèdi leswa. Ou pèdi leswa, ou pa ka pèdi maten. E si w fè yon jou pèdi, ou mèt kwè m demen si m ap kraze bank. Malgre nan nenpòt difikilte jan bòlèt la ye zanmi m, m ap fè yon bagay kanmenm. Enben, mèsi a ou menm ki konekte avèk paj sa ki se paj pèp la, paj Pòdepè, paj mond lan. Sèl espanyòl m p ap pale sou paj sa, paske Paulo vin rasis kounya la m p ap met yon mo espanyòl sou paj mwen. Ok, wi m se ayisyen. M renmen frè m, m renmen sè m. Menm kote nou prale. Pa bliye, Pòdepè, Ayiti, 1804, 1803, se fyète nou. N ap toujou goumen pou li. Kit ou kontan ou pa vle, Ayiti se lakay, n ap tounen lakay. Babay, t on fyète m t avè nou. Tchaw. Loto Ayiti Pòdepè.